Bonjou, bonswa, ti zanmi m yo, kòman nou ye? S on plezi pou m antre lakay ou, s on plezi pou nou fè yon ti pale antre nou, paske chak fwa mwen antre lakay ou sou YouTube, s on plezi li ye pou mwen. Mwen salye nou tout, mwen di nou, tchenbe fèm, pa moli. Nou konn sa, nou konn sa l ye deja, nou gon sèl ti devwa pou nou fè pou mwen, silteplè, mwen konte sou nou, se share, subscribe, like, ou konn deja pataje li, kòmante, di m sa nou panse, kisa nou anvi ke nou pale de plis de li. Jodi an, mwen vin ak yon bagay, kòm nou te kòmanse yon seri deja, nou pral vin ak 5 bagay ke fanm pa renmen kay gason, e 5 bagay tou gason pa renmen kay yon fanm. Ou deja pran se pa vre? Nou pral pati. Sa n pral fè? Nou pral pran yon ti poz, n ap tounen, lè nou tounen, n ap pale de li pi byen. Ou pa dakò avè m? M kwè sa. Wi, nou tounen pou la pli bèl, nou tounen ankò pou nou vin ba w 5 bagay ke fi pa renmen ka yon gason e 5 bagay ke nou panse ke gason pa renmen ka yon fi. Jan nou renmen di a, nou pa di sa nou di an se li ki reyèl, nou pa di se li ki dwat ak 100 pou 100. Se yon fason ke nou wè l oubyen se jijman ke nou fè e se opinyon moun nou tande ki fè nou kapab di l konsa. Ou gen dwa pa renmen l, ou gen dwa vle w ajoute. Bravo, nou di 5 sèlman. Ann pati nan 5 bagay ke fi pa renmen kay yon gason ke li dwe konnen. Premyèman, fi pa renmen gason ki neglijan. Fi pa renmen gason ki neglijan ditou. Lè n di neglijan, nèg ki p ap fè zong li, ki p ap clean. Fanm renmen gason ki clean. Menm lè w tande fanm nan jalouz, li renmen lè nèg li clean amò. Nèg ki toujou al kay doktè dan li pou l fè zong, fè pye l, mete l clean. E dèfwa menm cheve tout kò l tou gen fi ki renmen sa anpil, anpil. Premye bagay. Dezyèm bagay, fi pa renmen gason ki matu-vu, k ap fè moun wè, ki tou sou fè moun wè lè l yon kote avè l. E fi renmen gason diskrè, lè w yon kote kòmsi pou moun anvi wè w. Fi pa renmen gason ki matu-vu. Fi pa renmen lè nèg la toujou anvi fè wè l bagay kòmsi pou montre li klas e sesi, k ap fè wè. Fi pa renmen sa, ou mèt fè m konfyans. Fi pa renmen sa. Twazyèm bagay ke fi pa renmen ka yon gason, fi pa renmen gason, ankò, fi pa renmen gason ki peng, gason ki p ap depanse, gason ki p ap envesti nan li. Gason, fi pa renmen sa. Dènyèman m te di w fi renmen gason ki depanse pou li, men jodi a m di w fi pa renmen gason ki p ap depanse, ki p ap envesti. Menm lè moun nan pa mande w, li pran plezi lè l wè nèg li sòti achte pou li. Ok? Aprann sa. Fi pa renmen gason peng, nèg kou rèd, nèg ki p ap depanse. Katriyèm bagay, fi pa renmen kay gason. M swete anpil nan nou dwe konn sa. Fi pa renmen gason k pale anpil, gason k renmen chita nan baz, gason ki toujou nan kòlèt. Fi pa renmen gason k toujou nan kòlèt, gason k toujou renmen ap pale anpil. Fi pa renmen sa. Dèfwa w ap wè lè w pale anpil yo di w e fanm ou ye. Se yon fason pou m di w fi pa renmen lè wè gason k ap pale anpil. Pa janm bliye sa. Yon ekip djètlemenn nou ye la, yon ekip jèn jan, yon ekip nèg eklere n ye. M panse nou konn sa deja ti mesye, fi pa renmen lè gason konsa. M panse n ap travay sou sa, si n te konsa pou n chanje l. Senkyèm bagay ke fi pa renmen kay gason. M panse anpil nan nou, m panse nou konn sa, nou dwe konn sa, konn sa. E m panse anpil nan nou, nou konsa. Fi pa renmen gason k awogan, fi pa renmen gason kòmsi k awogan, gason k pa janm mande ekskiz, gason k toujou kanpe tòf, fi pa renmen l ditou. Kòm bonis, ban m ba nou yon sizyèm, ban m ba nou yon sizyèm. Fi pa renmen gason k pa ka plè l sou kabann. Ok, m ba nou l kòm bonis, fi pa renmen gason k pa ka satisfè l. Si w pa ka satisfè l, se yon pwoblèm li ye. M swete w te konprann 5 bagay ke fi pa renmen kay gason. Ann chanje nan lòt bò a, ann ale nan lòt kan an pou n al ba w 5 bagay ke gason pa renmen kay fi, pa renmen kay fanm, bon fanm nou yo, fanm kreyòl, fanm ayisyèn nou yo ke n respekte, n renmen a mò. Premyèman, m panse n konn sa, gason pa renmen fanm ki pa pwòp. Klè, se lenvès, se menm bagay la. Gason pa renmen fanm ki pa pwòp, fanm ki pa clean. Gason renmen wè fanm ni toujou bagay, toujou konprann, toujou, toujou konprann. Dezyèmman, gason pa renmen fanm, gason pa renmen fanm ki toujou nan kòlèt, ki toujou nan kòlèt avèk yon ekip baz fanm oubyen ak baz gason. Gason jalou anpil, tande fò m di w sa. Gason pa renmen sa ditou, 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 ditou. Gason, twazyèm bagay ke gason pa renmen kay yon fanm, m panse dènyèman nou te diskite, nou te pale de sa, men nou ka tounen sou li wi. M panse li enpòtan. Gason pa renmen fanm ki parèt twò ava k toujou bezwen. Fò nou onèt. Kòmsi gason an pa gen pwoblèm non, men lè l wè yon fanm kòmsi maten, midi, swa ap mande l, gason pa twò renmen l. Gason pa twò renmen sa. Gason pa twò. Nan enpresyon gason, a fanm sa genlè pa bezwen m, se itilize l ap itilize m. Gason pa twò renmen l. M pale w pou ou menm ki granmoun ou bezwen, ou bezwen rete. Twazyèm nan, katriyèm bagay, m panse ki ekstrèmeman enpòtan. Sonje sa. Gason pa renmen fanm ki maledve. Gason pa renmen fanm ki otoritè. Gason pa renmen fanm ditou ki gen konpòteman sa yo. Gason pa renmen fanm maledve, li pa renmen fanm otoritè. Si w te konsa bèl cheri, bèl manmi doudou, al eseye travay sou li paske ou dwe gen moun pa w la e moun ki pou renmen w lan jan w ye a. Senkyèm nan, sa gason pa renmen. M pap bay bonis pou gason. M ap jis bay senkyèm pou fi a men pou gason men pa gen bonis, pa gen bonis. Nou kite bonis. Nou kite bonis lan pou yon lòt lè. Sa m pral di a m ap fè l fè yon deba. Se pa tout verite gason renmen tande. Menm lè l di w l vle tande l. Ban m redi l ankò, se pa tout verite gason vle tande menm lè l di w l vle tande l. M swete w konprann sa. Se pa tout verite gason vle tande menm lè l di w l vle tande l. Kòm bonis, Gason pa renmen fanm ki pap fè alsiyis. Ok, se te yon sizyèm m ba nou kòm bonis. Mèsi anpil ak tout moun, se te yon plezi pou n te rejwenn avè w. Sa fè kè m kontan, mwen rejwenn ou, mwen pran plezi. Mèsi, nou ba randevou pou yon lòt videyo ankò. Mèsi ak tout moun ki te deja pataje, ki share li, ki like li, ki kòmante, ki sa k fè ankò. Ki subscribe, m pa konnen tout bagay yo nèt, mèsi anpil. Se te zanmi w frè w Kenzy B Motivation. W ap jwenn mwen sou TikTok, w ap jwenn mwen sou Facebook, w ap jwenn mwen sou Instagram. Misyon nou la se pou nou enjoy nou ansanm, pa gen afè de konesans plis, nou tout la pou nou aprann de lòt. Mèsi a nou chak ki te la, mèsi ak tout moun ki pral pataje videyo a. Toujou voye l ba yon zanmi w, voye l ba yon zanmi w pou enjoy ou, nou bezwen sa, ou pa dakò? Mwen renmen w anpil, se te yon plezi, randevou a pou yon lòt fwa ankò.